Hey, fanatik mwen yo, bonjou! Kòman nou ye? Sa fè kèk jou nou pa wè mwen, men m toujou la m ap panse avèk nou, jodi a m parèt pou m fè yon ti pale avèk nou. Non pa mwen se Madam Rachel pou moun ki fèk pral gade videyo m nan kounye a paske m konnen n ap pataje videyo m yo pou mwen, lè moun yo fèk kwaze mwen, non mwen se Madam Rachel. M ap di nou mèsi bokou paske nou pataje videyo m yo pou mwen, nou gade videyo m yo, nou klik sou videyo m yo, mwen di nou mèsi fanatik mwen yo. Menm lè gen moun ki lage m nan videyo a, m ap mande nou kenbe m paske nou te ban m sipò, kontinye ban m sipò. Donk m ap di nou mèsi jodi an la, mwen vin pale nou de yon bagay ke tout moun sipoze mete mo pa yo ladan l. Pase nou rive nan yon moman, nou pa konn kisa pou nou fè ankò paske chak semèn, chak jou, nou gon moun pou nou pale de li. Men moun sa a tou, li vrèman enpòtan nan sosyete ayisyèn nan. Ki se pastè Locha Remy. Pastè Locha Remy, li nan men moun yo twò lontan. Men pastè Locha Remy, li travay, li kite dèyè pou nou fè travay la jan ke pou nou fè l pou li. M konnen nou nan pwoblèm, m konnen nou gen pwoblèm pa nou n ap jere, se vre. Men gon jan nou fè l. Pase lontan se konsa l te ye. Jan w wè ke nou grangou, nou gen tout pwoblèm Ayiti. Nou pa manifeste fason ke pou nou manifeste a. Se sa k fè pwoblèm yo pa janm rezoud. Pase vrèman manifestasyon nou te gen lontan an, se paske kounye a la nou menm pèp sa a, nou vin gate. Depi lè yo nan antre, pou yo bay yon moun 200, 300 dola, pou l ka al pale, pou l ka pran lari a, pou l al fè manifestasyon an, manifestasyon pa nou vin pa gen valè ankò. Depi lè se bann rara pou nou met deyò, bann kanaval, moute sou cha pou nou fè manifestasyon, manifestasyon nou an vin pa gen enpòtans ankò. Yo pa ba nou enpòtans avèk li. Paske nou tankou se yon bagay n ap rejwi mizè a, n ap rejwi, nou gon lajwa nan kè nou, n ap kouri, n ap mande ogmantasyon, pa gon moun ki konn sa n ap di a, paske yo wè se danse n ap danse, se yon kè kontan. Manifestasyon ke nou bezwen an, nou poko janm fè l. Se manifestasyon nesesite peyi sa ki gen pakèt pwoblèm sa, ke nou pa wè kilè pou nou sòti ladan l. Pou jan m konn pastè sa a preche, pou jan m konn pastè sa a chante, e tout sa l te konn ap di yo, se li n ap andire la jodi a. Nou te gen dwa, si menm lè nou ta di nou vle moute yon kamyon pou nou chante, pou nou danse, petèt se sa ki ka retire yon pakèt strès pou nou, tout moun konnen sa. Strès la, li fè tout bagay, li jete cheve w, li gate po w, li menm touye w menm. Nou te ka mete yon kasèt oubyen yon CD Locha Remy. Si nou mete CD Locha Remy yo, mezanmi nou pran lari Pòtoprens avèk li. N ap kouri. Menm moun sa kote l ye a ki kenbe pastè a nan men l nan, pastè Locha Remy an, kote l ap souke kò l, l ap danse a, li di non yon moun konsa m pa ka kenbe l nan men m pou m ap mande lajan. Fò m lage moun nan. L ap gentan lage l deja. Se paske n ap fè bagay la, nou gon rezistans. Nou pa gen dwa gen rezistans nan yon ka ki enpòtan konsa. Paske lè moun nan deyò a, li te mèt te gen tansyon, tansyon an vin ogmante. Li gen sik, sik la vin ogmante. Tout maladi l te genyen, men lè l lage l pa ka viv lontan. Madanm ni, pitit li, tout moun sa yo, si yo potko fè tansyon, yo potko fè yon seri de maladi, yo pa ka pa fè l. M pa bezwen di w pou nou menm ankò ki fanatik li, ki renmen, lè Locha Remy, lè w ouvri Locha Remy, ou mete l bò tèt ou leswa, w ap tande videyo Locha Remy. Menm lè dòmi pa ta vle pran w, dòmi pran w paske w vin santi pwoblèm yo, pwoblèm yo gon kote yo pral mete w kouche pou yo fè w dòmi demen pou maten pou w ka leve byen. Paske chante a voye w di, o, tout sa m ap tande a, se li m ap andire, donk ou vin pran kouraj nan sa l di w yo. Nou pa oblije pou nou leve, pou nou kenbe yon peyi an otaj, pou n ap pran moun ki enpòtan konsa, pou nou kenbe l nan men nou, pou nou panse n ap mande pakèt lajan. Bon, poukisa nou vin rann kraze legliz? Oken pastè kounye a mèt ap preche, pa gen moun ki pral ba l valè ankò. N ap kidnape ni pastè, ni pè, ni dam misyonè k ap mache ede nou peye lekòl pou timoun, fè yon seri de bagay nan zòn kote ki pi mizerab yo, pou ede timoun pouse, ede nou pouse peyi a. Nou bat n ap elimine sa. E nou pa ka fè anyen pou tèt nou. Bon, lè nou fin chita, n ap mande yon moun 2 milyon dola pou l lage. Bon, nou menm ki fin pran 2 milyon dola, èske nou ka jwi 2 milyon dola? Pou ki rezon n ap fè 2 milyon dola? Nou fè 2 milyon dola, se pa jwi nou pral jwi l. M pa kache nou di nou sa, mesye k ap fè sa yo. Se pa jwi nou pral jwi kòb la. Ki kè kontan nou pral gen avè l? Nou deja nan yon peyi, monchè, nou te mèt retire non nou. Pou teknoloji sa k ap avanse a, kounye a pa gen moun ki ka chanje non. Pase vizaj ou ap tèlman ekane nan mond la kounye a, tout kote ou pase, y ap konn se ou. Ou pa gen okenn kote ou ka di m ou ka alèz a kòb sa a. Ou pral annik chita, ou foure kò w nan yon tou tankou yon koulèv, w ap gade moun k ap vini. Se konsa ou pral jwi lajan sa a, 2 milyon dola a? Ebyen, e pa jwi w ap jwi l la. Se tèt ou ou mete nan pwoblèm. Pase kiyès k ap jwi? M gen dwa jwi pase w. Malerèz ki leve a yon dola kenbe nan men l la, li ka jwi pase w. Pase l ka travèse lari a l al achte yon pen. Li ka vini l chita devan pòt li l ap bwè yon tas kafe. W ap panse se li k nan mizè, pa vrè ditou. Ou menm w gen yon sak lajan bò kote w la ke w vòlè. Yo pa rele sa kidnapin non, w vòlè. E vòlè w vòlè paske w ap destablize yon peyi, w ap destablize tout moun ki redi di, w ap touye moun, w ap tòtire moun, w ap vyole moun pou w ka fè kòb sa a. Kòb sa pa ka fè w byen, pitit gason m. Ou mèt fè sa w vle, li pa ka fè w byen. Li pa ka fè fanmi w byen. Gade ti gason sa k leve, l kouri, li kite baz, l ale Sendomeng, kounye a lè l rive l ap devwale lòt la, lòt vòlè parèy li yo. W ap fè konnen ou vòlè kaye a, w al avè l. Ou vòlè kaye, w al a kaye a. Sa k fè sa? Paske w te konn li, ou ka li sa k ekri nan kaye a. Men kiyès ki te mete w lekòl? Se manman w ak papa w. Kounye a pou frape lestomak ou pou di menm lè yo boule manman w ak papa w atò pou w ap jwi nan sa, w al avèk de madanm ou te genyen, w al ak pitit ou. Ou pa bay manman w okenn enpòtans. Ou pa menm, ou pa wè sa pou kont li sèlman ou gen pou peye sa. Ou gen pou peye sa. Sa k fè ki mal pou manman w ak papa w? Si w gon pitit ou, pase gon madanm ki fè sa dènye fwa, li gon pitit li, m tande l genlè te di lapolis vin arete l pase l nan gang, lage l, yo lage l, yo lage l sou de twa semèn pase l gen lajan nan men l, l ap peye moun ki pou lage l. Pase se sa yo fè, pa gen anyen k mache dwat Ayiti a. Rive l rive se manman l tire. Manman pa nou tou pa t fè sa. Pase l kenbe bagay li sekrè. Enben kounye a se li k ap peye sa. E pa kou nou kapab travèse, nou degaje nou, nou al sove, nou al kache. Menm lè nou pral antre kò nou nan yon tou, kou nou tann yon klaksòn machin dèyè nou, kè nou sote. Kou moun met men sou zèpòl nou, kè nou sote. Men nou la toujou. Bon, ou di ke menm lè yo boule manman w, yo boule kay ou, yo boule papa w, sa, e tankou sa pa fè w mal. Men l pa fè byen. Èske se jwi w ap jwi kòb sa la a? M ap mande nou kote pastè a ye a? Nou menm la a ki fidèl yo, madanm, pitit, tout fanmi pastè a. Nou gon jan pou nou fè sa. Nou gon jan pou nou fè sa. Se pou nou mete nou nan televizyon chak jou, chak jou pou n ap pase mesaj la. Pa annik rete nou fè sa jodi a paske nou tande vwa l pou nou konnen l la. Fò nou moutre n ap soufri paske bagay la pran lari, tout moun konnen l deja. Fòk yo lage pastè a, pastè a pa travay pou sa. Avan yè m kouche la, paske m di m pa gen kòb pou m voye, te m tande videyo l yo, Bondye a fè m santi tout sa l te konn di yo, men ki kote nou ye kounye a la a. Menm pitit mwen k kouche k pa t ka dòmi, m ouvè ti mizik yo pou li, lè m gade m wè pitit la dòmi pran l. Sa vle di se kèlke choz, li lage, li mete deyò, li travay, li menm se pa vòlè l vòlè. Se yon bib li kenbe nan men nou, li t ap pale avèk tout moun, menm lè nou vin pa kwè nan bib, nou di pa gen Bondye. Nou frape lestomak nou, nou di pa gen Bondye. Nou pa menm konnen nou de la, kiyès ki te mete nou la, kiyès ki reskonsab pou nou, nou menm nou panse se nou ki reskonsab tèt nou. Non, pa janm di pa gen Bondye. E lè w pral peye sa, lè sa w pral rele Bondye. Pa gen yon moun ki fè mal li, kou l pral peye mal li, li pa gen lòt non l ap nonmen se Bondye. Ou pa t janm sonje si Bondye te egziste? Ou gen pou fè sa kanmenm. Ou gen pou fè sa. M ap mande nou, fòk nou lage pastè a, lage moun ki nan men nou, ase kidnape moun, ase touye moun. Epi semèn pase, n ap fè yon manifestasyon. Lapolis ap tire dèyè nou. Lapolis ap tire, e ou wè lapolis la, e tankou moun Ayiti, nou frape lestomak nou, nou di nou t al lekòl, nou tankou ki kote nou te chita lekòl la? Èske se fason peyi a ye ki fè nou bliye ling nou, nou bliye edikasyon nou, nou vin pa gen renmen, pa gen renmen ankò. Pastè a te di sa, pa gen renmen ankò. Efektivman, pa gen renmen. Nan manifestasyon an, dam nan ansent, dam nan sot tonbe. Ou pa wè yon moun ki tounen pou pran li, pou al mete l yon kote pou y ap fè CPR pou li. Petèt li te ka la toujou, li potko mouri, se souf li, bagay l ap espire a, li kapab toufe l. Nou gade al mete l nan mòg la tou vivan toujou ak tout pitit la. Ou pa tande gen doktè k pran l ki kouri lopital avè l? Kou moun tonbe, pitit la kote l ye a, l gen dwa pa gen anyen. Si n ale nou jwenn li mouri, nou te ka fè yon operasyon pou li pou nou etène li, pou nou fann li, pou nou pran pitit la anndan vant li. Gen moun ki fè aksidan isi. Dèske moun nan mouri, li te ansent, li gentan gen 8, 9 mwa. Si l te fèk ansent 3 mwa, yo gentan konnen pa gen pitit. Enben, men depi l gentan gen 8 mwa, doktè isit ap bay timoun sa lavi. Men nou menm se doktè nou ye tou. Nou t al lekòl. Annik rale moun nan, mete l sou kote, fè CPR pou li. Fè sa nou kapab pou nou wè si n a ba l lavi. M gen enpresyon se nan kouri nou do pile l menm ki fè li vin pi mal ke jan l ye a, n annik rale l konsa. Men wotè vant madanm nan nou pran l ankò nou mete l sou YouTube la. Bagay sa yo twò lèd pou peyi a mezanmi. Ayiti rive nan yon kafou la a. Mezanmi, pa gon moun ki ka di yon mo kote l rive a, tout moun se plenn nan kè. Tout moun sa k ap dòmi anba kabann, moun ap ouvri pòt, moun antre. Non, nou poko nan eta sa, nou poko rive nan eta sa. Èske se lajan an menm nou kite mete nou nan eta nou ye a la, avèk gwo zam ki fin nan men nou an, nou twouve nou te pran l, se pou l te ba nou manje. Bon mezanmi, se jodi n ap vòlè, nou fin gen ase kòb. W ap frape lestomak ou di w milyonè, milyonè, milyonè kisa? Milyonè kote w ye a la ou milyonè a la, a kisa w sanble? Bon e moun ki reskonsab ou? Depi w sou kont moun, se moun k ap ba w lè pou menm al nan bato. Epi ou milyonè, w ap frape lestomak ou sou lajan pèp la, ou fin pran lajan peyi a, lajan moun yo, w ap frape lestomak ou di w vanyan. Monchè, menm moun ki ta di w leve, ou wè se ti lajan peyi sa w ap souse. Gon kote w rive monchè, gon kiyè manje. Lè w ap gade pèp ayisyen, w ap gade peyi a, w ap gade eta fatra, w ap gade eta pèp la ap kouri nan lari a, mande ogmantasyon, nou pa ka peye l pou l manje li menm. Monchè, fò w pa ta moun sèlman pou kè w pa ta fè w mal. M ap di w mèsi bokou. M pote enfòmasyon sa yo, mwen pale. Fòk tout Ayisyen di mo pa yo. Peyi a se peyi nou tout li ye. Nou tout gen dwa di tout sa k ap fè nou mal la ladan l. Paske lè l te bon an, nou tout t ap kouwone peyi a, nou peyi nou bèl, nou bèl ti peyi. Enben gade eta nou vin mete l. Kounye a tout moun gen yon mo pou l di ladan l. Se sa k fè m pote ti enfòmasyon sa, m pote ti sa m ka di a, ti patisipasyon pa m nan mwen menm mwen bay li. Yon moun ki ka bay li nenpòt jan w ka bay li a. Se pou bay patisipasyon pa w. Mèsi bokou. Babay. A la pwochèn. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pase l ba yon lòt moun pou mwen, paske yo ta renmen tande ti enfòmasyon sa yo. Babay. Mèsi bokou.